Mwen se madan apôtre Amel Lafleur. Depi 33 zan, nou konnen, nou ansanm, nou marye depi 33 zan. Nou fè 6 pitit ansanm. Jiskaprezan, n ap viv trè byen. E nou trè ini. Nou trè zanmi. Non sèlman nou ini, men nan fanmi an, pastè Amel se yon epou. M pa di mari non, men mwen di se yon epou. Li se yon frè, li se yon zanmi. S on konseye ke l ye. E m ap di sa espesyalman pou mwen, se bon konseye mwen. Konsèy li yo fè m byen e konsèy li yo fè m ale lwen. Se yon moun de byen ke l ye. Ou ka wè l se moun de byen, men ou pa viv avè l. Mwen menm ki viv avè l depi 33 zan maryaj, m di se yon moun de byen. De byen. Mwen se pitit espirityèl li. Mwen se pitit ministeryèl li tou. Li pa sèlman pou mwen yon moun, yon mari, yon epou vrèman. Men mwen jwenn nan li menm nan fwaye mwen pandan m ap viv, nan fanmi an. Li se yon zanmi pou nou tout. Nan fwaye a, li fè jwa nou. Li jwe avèk nou. Menm lè w ta genyen yon ti difikilte, yon ti twoub, men jan l pase avè w, jan l jwe avè w, jan l konprann ou, gade pa gen kote pou sa chita. Mwen santi m retwouve m anpil anpil nan li menm. Mwen ta renmen, e pou sa ke m gen la, timoun mwen yo viv li, men m ta renmen pou ti mesye m yo k ap tande m la, ta yon mari, yon epou konsa pou madanm yo demen. M ta renmen mwen menm ki swiv tras pastè Amel Lafleur. Pase m se yon moun ki pa t, ki te bitò. Pastè Amel travay mwen, m son moun. Mwen swiv tras li. E se sa k fè m ka kenbe mikwo la jodi an tou aprè Bondye. M ta renmen pou pitit fi m yo kapab youn tou. Tankou m. Pastè Amel son modèl pou nou menm nan fwaye a. Anpil, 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 anpil. Donk, mwen menm etan madanm li, k ap swiv tras li, mande tout moun k ap swiv tras pastè sa, swiv tras la byen. Swiv tras la byen. Pa vire ni agoch ni adwat, ale tou dwat jan w wè l ale dwat la. E mwen felisite l pou kouraj li. Cheri, fè w avanse non toutou. Aprè Jezi ke m fyè de li an, men dezyèm moun ke m fyè de li menm. Li kondwi m dwat, li pa fè patipri lè m fè yon bagay ki mal pou l reprann mwen. Li kondwi m byen. E m santi m fyè de yon mari konsa. S on bon epou Bondye ban mwen. Yon egzanp pou pitit mwen yo kapab reyisi nan lavi yo a mari pa yo. E m di cheri, m di w mèsi pou sipò w, dèske w pa tolere m nan levanjil. Lè w dwe redi zòrèy mwen, ou di m non, sa pa levanjil, pa fè l. E m tande w, e sa k fè m ka la jodi a. Mwen di Bondye mèsi pou ou. Bon kouraj. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Bondye beni pèp li. Nou vin salye w inikman e answit pou nou fè yon prezantasyon e yon pasasyon. Selon e prensip Leta, yo di mwen m pa gen dwa egzèse ministè ankò pandan 5 an. Moun pa reziste a Leta. Senpleman, yo pa di m pa gen dwa priye non. Èske m pale byen la? M ta korije m. Pou m ta korije m. Yo di m pa gen dwa, m te konn ba yo sèvis, siyen papye pou yo. M pa gen dwa siyen papye ankò e ke m dakò. Men yo pa di m pa gen dwa priye, yo pa di m pa gen dwa chante yon kantik. Men de tout fason, puiske le ministère se pa t Amel, se te Sentespri, e te Jezikri, mwen rekòmande bay ministè la li ki reprezante Leta ayisyen, mwen rekòmande ba yo chèf distri a ki gen dwa siyen papye. Mwen menm mwen ale kò m nan siyen papye. Voye bay Leta. Senpleman, pèsonèlman, m ap rale kò m pou m al lapriyè davantaj, pou m ka chante yon kantik lè pou m chante l. M pa kwè m di anyen ki mal la a, non. D'où nou gen pastè Glézil Vilner ki gen dwa siyen papye isi a. M pase l dwa sa a, e an menm tan tou, il est le pasteur de l'église. Ke w wè l, ke w pa wè li, se li k ap kowòdone. Il est le pasteur de l'église. Aktyèlman la, mwen menm, m se yon dyak sanksyone. Puiske pastè Glézil se chèf distri a, il est mieux placé pou l gen pòs sa nan men l. Sou konsèy tout lidèchip la e tout bòd misyon an. Sa n fè la a, e pa pèsonèlman m fè l, sou konsèy tout lidèchip e bòd misyon an. Donk, mwen menm, m se yon dyak sanksyone. E ke priye Lesenyè pou Lesenyè kapab ede w davantaj. Pastè.